Kòdonatè nasyonal sektè peyizan popilè ayisyen an, René Monplaisir, nan kad travay li nan sidès peyi an te pwofite okazyon pou felisite gouvènman an pou gwo travay y ap fè nan wout Kajak ak Timiska a. E li mande pou mete sekirite nan wout la pou popilasyon Gran Sid la ka itilize li san kè kase. Jodi a se premye fevriye 2025, nou kontan e paske nou gen chans jodi a pou nou pase nan wout Timiska, Kajak pou n ale Tyòt, Ansapit, Gran Gozye, Bèlans, Peredo, Marigo. Nou felisite premye minis lan, minis enteryè lan, minis jistis, direktè jeneral lapolis, ministè defans popilasyon an, majistra meri Kenskòf lan ki te mete men pou pèmèt ke sitiyasyon an li amelyore. An menm tan tou, nou mande minis travo piblik lan pou kontinye sipòte meri Kenskòf pou kontinye pase men nan wout sa a. M ta swete ke premye minis lan li pran sa an chaj menm jan nou konnen ke li pran anpil responsablite pou pèmèt ke grand majorite a jwenn yon amelyorasyon nan kondisyon de vi yo. Jodi a nou nan mòn Timiska, Kajak. Mwen menm bay tèt mwen ladann. Mèsi. M bay anpil kout men pou sa fèt. Men nou kontan osi. Bèl bagay. Majistra Kenskòf la misye travay anpil. Komite yo tou. Gade, se pa ti bèl bagay non. Wi, beton pou yo mete la. Wi. Beton. Se pa yon beton. Se pa yon beton. Koman y ap mete beton? M ap pale. Felisite Premye minis lan, Alix Didier Fils-Aimé, minis enteryè lan, minis travo piblik lan, minis finans lan, majistra vil Kenskòf lan, ki pa t janm amenaje kouraj yo pou pèmèt ke jodi an pou machin, moto ap travèse wout sa a. Men nou pwofite menm moman an pou n mande PM nan pou ke li gade kòman pou yo kontinye akonpanye lameri, òganizasyon de baz nan zòn nan, pou n mete moso beton soti la a anba mòn Kajak pou monte nan tèt Segen e pran on pati anba mòn Ti Miska pou ke jodi an la a nou kapab jwenn on amelyorasyon. E si sa rive fèt, nou pral sèvi plis ke 2 a 300 mil moun ki nòmalman ap viv nan 5 depatman. Depatman Lwès, depatman Sidès lakay mwen, depatman Sid, depatman Nip e depatman Grandans. Piske gen tout depatman sa yo, ke wout Kajak, Timiska, Kenskòf, Peredo, Marigo an, Bèlans, Tyòt, Ansapit, Gran Gozye a, li ekstrèmman enpòtan pou Leta. Nou kontan ke lapolis pèmèt ke konfyans etabli e tout aktivite reprann sou wout Kenskòf la. Nou mande polisye yo pa dekouraje. Nou mande pèp la kontinye akonpaye lapolis. Nou mande chèf CSPN nan, premye minis lan, kontinye kanpe nan do lapolis. Minis agrikilti an. pou voye je sou peyizan yo k ap pwodui nan sitiyasyon difisil. Jodi a sak angrè vann anviwon 1800 dola ayisyen. Li pa posib. Nou mande ministè agrikilti pou sibvansyone angrè peyizan yo yon fason pou yo kontinye pwodui.